poze, nou poze. Yo, sanble w djab, man. Ah, monchè, man, gade sa vre maten an. M gade m nan miwa, papa, m manke kouri, man. Non, monchè, epi an palan de sa, man, a chalè sa, man, nou pa mache ak pyès ti mouchwa la. Monchè, pa fòt mwen, m tèlman presipite, ou konnen fò n vin nan baz, man, pou n vin pale, man. Ou te di m ou te gon nouvèl pou ban m. Yeah, monchè, sa w konnen gen, depi avan yè, papa. M te gen sa pou m te di w, man. Èske w raple w konn yon ti demwazèl, man, k ap pase nan zòn nan la, papa? Ti fanm ki zuzu a? Yeah, man. Chak lè fanm sa fin pase, kòmsi e tranbleman de tè pase anndan kè m fè vibre! Yo, kisa w konnen? Monchè, m gon plan, man. Ok, ok, ok. Pale avè m. Sa vle di, tout sa w fè, lè w gon kou parèt li pi bon. Sa vle di, fò w ede m. Ou menm, imajine w pou wè kòman w te ka ede m la, man, pou m ka rekipere fanm nan, man. Comme disait souvent, l'union fait la force. An yon sèl nou ap ale mwens, ansanm nou prale vit. Men sa n te ka fè, man, si se ti dam w ap pale m nan la, ti dam sa m konnen, man. Sa w sonje n te wè pa dèyè a. Li, manzè tèlman zuzu, li pretansyez. Non, m konn sa, m konn sa. Ou konnen w fèk vin rete sou katye a, man. Men sa w ka fè, man. M ap tann lè l ap pase la, m ap di manzè ke w pa t ap viv isit. Ou soti aletranje, epi vwala ke ou deside vin pase kèk vakans ou isit. Epi vwala ke w ap fè kòmsi w pa pale kreyòl, epi mwen menm menm m ap pran pòz m ap tradui pou ou, m se yon entèprèt. Epi sa w tande a, w ap vide anglè. Pa menm bezwen bon anglè, monchè, nou kote n pale anglè vre. Kounye a la, n ap epate l. Epi n fini, n ap tann gade pou wè. N ap gade pou wè èske manzè p ap pase la, epi n ap bon sou li, menm. Yo, m kontan, papa, paske w toujou prè pou w ede m, menm. E frè m ou ye, menm. E frè m ou ye, menm. N ap tann manzè pou n wè si l p ap pase la, baz. E demwazèl la, mesye, la, la, la. Pa vini cheri, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Bonsoir. Dezole la belle si toutfwa ke ou wè nou deranje w pandan ke ou te sou wout ou, nou pa konn kisa w ta pral fè. Men se yon bagay ki vrèman ijan nou te vle pataje ansanm avè w. E mèsi pou pasyans ou, mèsi dèfè ke w vini. Kisa l ye? Mesye sa w ap gade la, li gen yon nouvèl trè enpòtan l vle kominike avè w. Men malerezman, li p ap viv isit. Li pa t ap viv isit, li anplwaye m antanke tradiktè pou m tradui tout sa l ap di w yo, pou m fè mesaj la pase. M panse ke l gen anpil bagay pou l di w, sèlman akòde nou un peu de temps pou n kapab di w yo. Silteplè, m pwomèt ou p ap regrèt. So, m pral fè l kòmanse, epi tout sa l ap di yo, mwen menm m ap tradui pou ou. Ok? Ou ka, you can, you can. Kaka k pral voye. Yeah, wè li di, sa fè lontan li ap plede kanpe nan katye a la pou l kwaze avè w. Donk. Waiting for the Beyoncé of the Shakira. Li di li vle fè w devni yon fanm tankou Beyoncé oubyen Shakira. Yo, forget everything because not. Li di li prè pou l fè w bliye tout ti pwoblèm ou te genyen yo pou l fè w viv nan yon vi de liks. I will be in the sna. Li di sèlman w ap annik marye avè l epi lavi w ap chanje. Yeah, 'cause you forget in the me. Li di paske lè w nan mond pa l la w ap viv yon lòt vi. Like you miss you in the two. Li di se poutèt sa ki fè ke li vle m pran w kòm madanm li. Yo, ok, yo pa pen in this now. Li di kounya l ta renmen konn ki repons ou prè pou ba li. Ok. Ou ta renmen konn ki repons mwen ba li? Alèz cheri. You are a little dog. Mwen konprann non, men mwen menm tou. N ap verifye telefòn. Nou pa bezwen verifye telefòn lè de enbesil. Paske se de ti chen m di nou.